Bonjou, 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 bonjou tout moun. Bonswa, sa depan de kilè w ap gad videyo sa. Nou konnen non pa m se Mendel e ansyen non m se te Tati Mendel. E jodi a m ap fè nou konnen ke mwen kite vi omoseksyèl la, vi masisi an. Kounye a mwen se yon etero, mwen chanje faz paske lè m vin analize, mwen vin wè vi sa m te ladann nan se pa bon vi mwen paske stil mwen, tanperaman m pa gen rapò ansanm avèk vi masisi an. E m ap fè nou konnen jodi an, mwen vin di nou ke mwen pral pran yon ti tan poz paske mwen gen operasyon ke mwen pral fè. Kote ke nou konnen lè m te nan vi omoseksyèl la, m te konn pran bwa nan tou dèyè mwen. E sa vin fè m te pèdi fil ki te nan tou dèyè m nan te vin kase e akoz de penetrasyon m te konn ap pede fè, ap pede pran bwa, gwo bwa, ti bwa, mwayèn bwa, sa vin fè ke mwen te vin pèdi de twa pli. Mwen gen operasyon ke mwen pral fè, doktè a pral koud de kote fil la te kenbe pati anlè avèk pati anba, l pral koud li, lè l geri pou l ka revin kole ankò. E doktè a ap wè kisa l te ka fè pou li fè m rejwenn pli yo ankò. E aprè sa, sansasyon ki fè m renmen gason an, doktè a gen de piki ke li pral ban mwen pou sansasyon sa ka soti nan mwen. Leve m nan lapriyè, priye pou mwen e nenpòt moun ki ka sipòte m tou. E lè m nan lopital la pandan moman operasyon an, m ap fè live pou nou wè tout bagay. So, mwen renmen nou anpil, se Mendel, mwen renmen nou anpil, kontinye ban m love la, epi tou m ap toujou la pou mwen ban nou love la an retou, ok? Nou konnen m la pou m fè nou ri, sof ke m pral fè nou ri nan yon lòt fason, nan yon lòt stil, ok? Se Mendel, share live la, share ti bout videyo sa, share li tout kote, epi tou kenbe m nan lapriyè. Nenpòt moun ki vle ban m sipò, ki vle bay sponsor pou operasyon sa, paske operasyon se yon operasyon k ap chè anpil, paske lè w pèdi, lè tankou nan pran bwa, bwa a kase fil ki nan dèyè a ki vin fè w pèdi, ou vin gen yon tou vas, pou doktè a kole de espas yo ansanm kounye a la pou l ap geri, pou fil la rebati ankò, operasyon sa chè anpil. So mwen renmen nou anpil, m ap pran yon ti tan poz, moun ki renmen m yo nou ka toujou ekri m, nou konn nimewo telefòn mwen se 347 288 86 68. Tout bèl medam mwen yo, bizou pou nou. Ti mesye yo, papach papach. Alright.